e ouvri entèlijans nou pou nou sezi verite ki ensere nan pawòl ou. Konsa nou va grandi nan gras e nan konesans Jezi Kris. O non de Kris nou priye ou. Amèn. An nou imajine ke yon moun ki kondane a mò, epi yon otorite konpetant vini, li pase eponj sou krim nan, epi yo libere moun nan. An nou imajine ke nou sonje kòman Roger Stones li te kontan lè prezidan Donald Trump te padone l. Misye kontan, sa pa t vre pou Michael Cohen, li te vre pou Roger Stones. Misye pa bezwen al nan prizon. Ou imajine w ke w ta kondane a mò, ou nan selil, w ap tann lanmò ou, ou nan woul la, epi yon prezidan vin di ke krim ou te fè a, m padone w. Ou pa bezwen mouri ankò. Mwen emansipe w, mwen jistifye w, mwen inosante w. Nan yon sans ki bokou pli elve, se egzakteman sa ke nou pral aprann maten an, sa nou pral etidye ansanm. Lapot Pòl, li deklare ke tout moun ki resevwa Jezikri, tout moun ki apwopriye a yo menm le sakrifis siblim e siprèm ke Kris te fè a la kwa di Kalvè, Bondye kòm jis jij, li ta reponn sa yo jis. Ou pa koupab ankò. Ou pa koupab ankò. Ou pap vin nan jijman ankò. Ou pap parèt devan Dye kòm jis jij nan tribinal pou jwenn kondanasyon. Paske Bondye deklare ou jis. Nan vèsè sa a, dabò mwen gade, mwen fè yon etid semantik. Premye mo ke m gade, m gade, m gade donk. Li di donk. Donk sa a se yon konjonksyon ke li ye, ke nou te aprann nan lekòl primè. Li di, etan donk. Donk sa a kòm konjonksyon, li alafwa enferansyèl e tranzisyonèl. Sa m vle di pa la? Li enferansyèl paske li pran tout sa ke Pòl fin di nan chapit 3 e chapit 4 de Lepit o Women, epi vin transpòte l, transpòte l nan donk sa a. E kisa Pòl te di? Si w bezwen yon rezime de sa ke Pòl di nan vèsè chapit 3 e chapit 4 de Lepit o Women, an nou tout li ansanm avèk mwen, Women 3 vèsè 23. Women 3 vèsè 23, nou li li ansanm. Tout li pou vi. Women 3 vèsè 23. Sa vle di, car, li vèsè avèk fòs non. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Donk, le péché, li fè lòm fè defisi. Le péché, li retire bon bagay nan men lòm. Nou prive de la gloire de Dieu. Lè Bondye te kreye nou, nou se glwa ke nou te ye. Nou t ap briye. Men peche a fè glwa a disparèt, nou vin lèd. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Ou wè ke gen de bagay ke Satan pa di Adan. Li te di Adan e Èv nan Jenèz 3, vèsè 4 e 5, vous ne mourrez point. An nou gade sa non, Jenèz 3, vèsè 4 e 5. Vous ne mourrez point. Men li pa t janm di yo an menm tan tou si yo t ap vin prive de la gloire de Dieu. Li pa di yo non plis si y ap pase de l'immortalité à la mortalité. Ou pa sonje ke Satan te di Èv sa, li di ke w ap manje l, men w ap, glwa Bondye ap soti sou ou, non. Epi nou te imòtèl, n ap vin mòtèl. Li pa di n sa. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Non sèlman nou prive de la gloire de Dieu, men an menm tan tou, nou vin pase de l'immortalité à la mortalité. E yon bagay nou renmen anpil, nèspa vre? Nou tout ki la, nou renmen ti imòtèl nou, se pa vre? Nou renmen imòtèl nou, nou pa bezwen moun di sa. Menm moun ki fin tiye moun nan, l al kache. Pa gen moun ki ta renmen mouri. Pou sa y ap preche levanjil, donk wi, nou pral nan syèl. Pa gen yon moun ki ta renmen mouri. Tout moun ta renmen gen lavi. Donk yo renmen imòtalite a. Yo renmen imòtalite a. Ou wè nan Satan avèk lemonn, yo se twonpè yo ye. Yo pa di moun laverite. Lè w gade nan Jenèz 45, vèsè 17 a 20, an nou gade ki pwomès ke Farawon te fè anfan Izrayèl yo. An nou gade sa. Jenèz 45, vèsè 17 e 20. Nou pa wè li, an nou li pou mwen non. Jenèz 45, vèsè 17 a 20. Lè nou vin legliz, se pou nou koute Bib nou, pa se lekòl nou vini. Epi ouvè nan telefòn nou, nan jwenn Bib nan telefòn nou. Epi ou vin nan legliz pou sa, se lekòl ou vini. Farawon di a Jozèf. Di a Jozèf. Di a tes frères, faites ceci, chargez-vous de bêtes et partez pour le pays de Canaan. Prenez votre père et vos familles et venez auprès de moi. Je vous donnerai ce qu'il y a de meilleur au pays d'Égypte, et vous mangerez la graisse du pays. Tu as ordre de leur dire, faites ceci, prenez dans le pays d'Égypte des chars pour vos enfants et pour vos femmes, amenez votre père et venez. Ne regrettez point ce que vous laisserez, car ce qu'il y a de meilleur dans tout le pays d'Égypte sera pour vous. M wè gen de mo nan vèsè sa yo ki te atire atansyon. Ki mo ke yo ye? Je vous donnerai ce qu'il y a de meilleur. Ne regrettez pas. Farawon di Jozèf, di papa w, li pa bezwen regrèt anyen non. M ap ba w sa ki meyè a wi. Se konsa yon moun fè pwomès wi. Yon moun ap fè pwomès, li pwomèt sa ki meyè a. Men li pa janm di ou si li pral fè w tounen esklav. An nou gade Egzòd 1, vèsè 8 a 14. Egzòd 1, vèsè 8 a 14. Egzòd 1, 8 a 14. N ap sonje jodi a, lemonn pwomèt ce qui est meilleur. Lemonn pwomèt nou sa ki meyè. Li di w pa regrèt. E pafwa menm nan lè relasyon santimantal, yon patnè konn pwomèt ou sa ki meyè. Epi alafen, li dupe w, li twonpe w, li lage w nan chemen, li bliye pwomès ke li te fè. Li pwomèt ou sa ki meyè, men li pa kenbe pawòl. Se konsa lemonn ye. E sa nou wè nan vèsè 8 a 14 la? Il s'éleva sur l'Égypte un nouveau roi qui n'avait point connu Joseph. Il dit à son peuple, Voilà les enfants d'Israël qui forment un peuple plus nombreux et plus puissant que nous. Allons, montrons-nous habiles à son égard. Empêchons qu'il ne s'accroisse et que, s'il survient une guerre, il ne se joigne à nos ennemis pour nous combattre et sortir ensuite du pays. Et l'on établit sur lui des chefs de corvée afin de l'accabler de travaux pénibles. C'est ainsi qu'il bâtit les villes Pithom et de Ramsès pour servir de magasin à Pharaon. Donk, yo te redwi les enfants d'Israël à une dure servitude. Ou pa bezwen regrèt kite peyi ou. Apre sa ki meyè, men ou pa konnen sa k ap vini dèyè. Gen sèvitid, gen esklav, gen grensman de dan, gen chagren, gen tristès, gen soufrans. Fò w entèlijan kòm èt rasyonèl pou pa kite moun k ap bène w, k ap dipe w, ki ap ofri w sa ki meyè, men yo pa janm di w an retou, alafen, kisa w ap jwenn. Sonje de bagay ke Satan pa t di. Li pa t di Èv avèk Adan si y ap vin prive la gloire de Dieu. Li pa di yo si y ap pase de l'immortalité à la mortalité. Donk, Pòl di, tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Donk sa a, li transpòte avèk li tout verite ke Pòl li eksprime nan chapit 3 e chapit 4 de Lepit o Women. Étant donc justifiés par la foi. An nou gade prepozisyon par la. Par kòm prepozisyon. Par sa a, li montre se yon mwayen par lequel Bondye deklare pechè penitan an jis. Se par la foi. Lafwa, se Bondye ki fè moun gen lafwa nan li menm. Se Bondye ki bay moun le don de la foi. An nou gade vèsè a nan Filipyen premye, vèsè 29. Vèsè 29, sa ke li di. Filipyen premye, vèsè, sa ke li di. Filipyen premye, vèsè 29. Filipyen, chapit premye, vèsè 29, sa ke li di. Et cela de la part de Dieu, car il vous a été fait la grâce par rapport à Christ, non seulement de croire en lui, mais encore de souffrir pour lui. Bondye fè moun gras pou kwè nan Jezikri. Ki bagay? Se yon gras, favè imerite ke Bondye fè ou lè ou kwè nan Kris. Kote ou wè ou chita la a, nan fon kè ou, di beni swa Letènèl. Paske Bondye fè ou lagras pou kwè nan li menm. E si ou se yon bon filozòf k ap rezone, ka di, ebyen, Bondye sa menm, se yon Bondye ki genyen pasyalite. Kòman l fè chwazi yon lòt moun? Kòman l fè chwazi nou ki la a, ki fè nou gen lafwa nan li menm, ke pa gen lòt moun ki pa gen lafwa nan, yo pa gen lafwa nan li menm? Ou ka fè yon bagay. Gade sa Moyiz di non. Nan Egzòd 3, 33, vèsè 18, vèsè 19. Egzòd 33, vèsè 18, vèsè 19. Sa ke li di? Egzòd 33, vèsè 18, vèsè 19. Sa ke li di? Moïse dit, Fais-moi voir ta gloire. L'Éternel répondit, Je ferai passer devant toi toute ma bonté, et je proclamerai devant toi le nom de l'Éternel. Je fais grâce à qui je fais grâce. Je fais grâce à qui je fais grâce. Je suis souverain. Je suis souverain. M pa gen rival. M pa gen moun kapab konteste m. Ou pa kontan? Rele Bondye nan tribinal non. Pran avoka pou Bondye. Di poukisa ou pa fè m gras? E ki repons w ap jwenn? Pa gen yon avoka k ap pran ka pou ou. Paske Dieu est souverain, il fait grâce à qui il fait grâce, il fait miséricorde à qui il fait miséricorde. Donk se par la foi. E se li menm ki bay moun kapasite pou gen lafwa nan li menm. Nous avons la paix avec le Dieu. Avec le Dieu. Nan Bib an franse a, li pa gen le Dieu. Men nan lang orijinal la, li di avec le Dieu. An nou gade pozisyon avec sa a. Avec sa a, se pros, PROS, ki tradui avec la. Avec sa a, li montre yon relasyon afektiv, yon relasyon amikal ki egziste entre le pécheur pénitent et Dieu. Relasyon afektiv, relasyon amikal. E kòman fè genyen relasyon sa a? An nou gade kote nou te soti. An nou gade sa k fè ke nou vin gen amoni avèk Dye. An nou ouvè Bib nou avèk mwen nan Women 5, vèsè 6. N ap etidye selon kèk mo. Women 5, vèsè 6 a 10. Women 5, vèsè 6 a 10. Kèk mo n ap soulinye. Nou ladan li? Women chapitre 5, vèsè 6. Women chapitre 5, vèsè 6. Car lorsque nous étions encore sans force, Fils autant marqué est mort pour les impies. Sonje de mo sa yo. Lòske nous étions sans force. San fòs, sa vle di nou te san fòs moral, san fòs etik. Le mot asthenia. Nou te san fòs. Moralman palan, etikman palan, nou pa gen okenn fòtitid, nou pa gen okenn kapasite pou nou te kanpe devan Bondye. Ou konn tande lè w delabre? Ou konn wè lè yon moun delabre? Moralman palan, ou pa ka kanpe ankò. Lespri w tèlman afekte, se mouri ou ta mouri. Lorsque nous étions sans force, Christ est mort pour des impies. Le mot impie, li vle di ke se moun ki pa gen okenn reverans, okenn respè, okenn krent pou Dye. Se nan kondisyon sa ke nou te ye, lè Kris te mouri pou nou. Nou te san fòs. Pa gen anyen ke nou te ka fè pou tèt pa nou. Nous étions morts par nos péchés et par nos souffrances. Nou te san fòs. Nou te des impies. Nou pa t gen okenn reverans, okenn respè pou Bondye. Kontinye. À peine moins pour un juste, quelqu'un peut-être moins pour un homme de bien. Mais Dieu prouve son amour envers nous, en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Nous étions des pécheurs. Moun ki rebele, moun ki revòlte kont Dye. Des pécheurs. Moun ki rebele, ki revòlte kont Dye. Kontinye. À plus forte raison donc, par son sang, serons-nous sauvés par lui de la colère. Car si lorsque nous étions ennemis. Ki bagay? Nous étions ennemis de Dieu. Ki bagay? Nous étions ennemis de Dieu. Epi maintenant, nous avons la paix avec le Dieu. Nous avons la paix avec. Cette préposition avec, pros, li montre ke gen yon relasyon amikal, gen yon relasyon filyal, gen yon relasyon amonyez ki vin egziste ant nou menm avèk Bondye. Ou pa kontan maten an Bondye se papa w? Ou pa kontan ke Bondye adopte w nan fanmiy li? Ou pa kontan kounye a lè w ap pale avèk Bondye, ou pa pale avèk yon pèsonaj efreyab, men w pale avèk dousè. Ou di papa. Ou rele papa. Non, ou konn jan yon papa genyen avèk yon pitit li, jan yon papa pran swen pitit li, se konsa ou ye, ou se yon objè presye ou ye wi. Gad, antre nan ou menm maten an, reyalize non, ou se yon objè presye. Ou se yon prens, ou se yon prensès. Ou se enfant de Dieu ke ou ye. Ou pa kontan? Lorsque nous étions ennemis, nous avons été réconciliés avec Dieu par la mort de son Fils. Donk, kounye a, nous sommes des privilégiés. Nous avons la paix avec Dieu. Bien-aimé, se sa ke nou jwenn. Pa avèk nenpòt ki, non. Avèk le Dieu. Avèk le Dieu. Le Dieu qui a tout créé ex nihilo. Le Dieu vivant et vrai, le Dieu véritable. C'est avec ce personnage, le juste juge, le créateur de l'univers. C'est avec Dieu, Bondye sa a, ki kapab sèlman gade si l vle disparèt latè. Ou sonje nan tan delij la? Ou sonje nan tan delij la? Lapli tonbe, 40 jou, 40 nwit, tout moun mouri. Bondye sa si l vle, nan ti moman, nan yon klendèy, nou tout ka disparèt. Sa fè Bondye sa, ou gen lapè a, ou gen yon relasyon amikal, yon relasyon dafeksyon, paske tu as été adopté dans la famille de Dieu. Se twa mo sa yo ke pwopozisyon m te etidye nan vèsè a pou m te fè etid semantik la. Lè m fini, m fè yon etid sentaksik de pasaj la. Étant donc justifiés par la foi. Étant donc justifiés par la foi. Lè m gade étant justifiés a, m wè m gen yon fraz participial. Ayant été justifiés. Yon fraz participial. Fraz sa a, li dekri yon aksyon qui a eu lieu dans le passé. Ayant été justifié. Nou kapab, n'est-ce pas vrai, M kapab rann fraz tradisyonèl sa a pa yon perifraz: Puisque nous avons été déclarés justes. Puisque nous avons été déclarés justes. Ayant été justifiés, la voix passive. Se pa la fòm aktiv, la voix passive. Apa n ap dòmi? Se lekòl nou ye wi, n ap dòmi la. Se lekòl nou ye wi, n ap dòmi la. Ayant été justifiés, la voix passive. Sa vle di ke nou menm kòm benefisyè de cette grâce, nou pa travay pou li. Nou pa t merite l. Ou pa gen anyen w te fè pou sa. C'est le juste juge, paske w aksepte Jezikri, ou apwopriye sa Jezi lakwa a ou menm, le juste juge t'a déclaré juste. T'a déclaré juste. Donk ou kapab kontan paske Bondye deklare w jis. Li deklare w jis. E finalman, mwen te fè yon etid sentaksik, sentetik de vèsè a. M gade, li konsa ke nous avons la paix avec le Dieu. Nous avons la paix avec le Dieu. Se pa yon trete de pè non, ki siyen pa des humains sou sètèn kondisyon. L'ONU siyen anpil trete de pè, yo pa kenbe. Lè Women te siyen la Pax Romana, li te dire 200 zan. Apre sa, Pax Romana, li kraze. Sèt pè, li pa nesesite la présence d'une tierce personne, pa bezwen okenn temwen. Nous possédons la paix avec le Dieu. Ou gen, se yon posesyon ke w genyen. Nous avons la paix. Présent de l'indicatif. Nous avons la paix avec le Dieu. Ou kapab di, j'ai la paix avec le Dieu, j'ai la paix avec mon Créateur, j'ai la paix avec le Dieu vivant et vrai. Nous avons la paix avec le Dieu. Nous avons la paix avec le Dieu. Cette paix, li fè ke gen yon relasyon harmonieuse ki egziste entre le pécheur pénitent et le Dieu parfois saint. C'est une possession inestimable. Possession inestimable. Nou tout k ap la, ki la nan legliz la, ki gen fwaye, ou konnen lè w nan yon fwaye e ke pou w ak patnè a, nou pa gen lapè. Ou kouche, ou pa gen somèy. Ou gen bèl kabann, men paske pa gen amoni, pa gen lapè, ou pa gen somèy. Paske pa gen lapè ou ant ou avèk patnè a, ou fè manje, pa gen apeti. Ou fin fè manje a, ou mete li la, ou pa anvi manje, paske bouch pa gou, pa gen apeti. Men, avèk le Dieu créateur, lè ou resevwa Kris kòm sovè ou, vous possédez la paix, une possession inestimable. Nous avons été déclarés justes par le juste juge, par le juge suprême. Nous avons la paix avec le Dieu. Et parce que nous avons la paix avec le Dieu vivant et vrai, nous pourrons vivre avec la paix de Dieu. Ou kapab viv avèk trankilite despri. Ou pa bezwen gen apreyansyon, ou pa bezwen genyen. Gen ensètitid, ou pa bezwen genyen. Gen traka, ou pa bezwen bay tèt ou. Ou pa bezwen gen bagay si ou pa genyen jodi a, ou pa bezwen al pann tèt ou. Ou pa bezwen al fè sakrifis. Si li poko vini, ou kapab viv avèk lapè de Dye. Pòl di la ke, Pòl te di nou sa nan Filipyen 4 vèsè 6. Pou nou gen lapè de Dye. Puisque nous avons la paix avec Dieu, nous pourrons vivre avec la paix de Dieu. La justification, c'est une décision irréversible émanée de l'autorité absolue par laquelle le Dieu souverain déclare juste tout pécheur pénitent qui s'approprie le sacrifice de Jésus-Christ. Bien-aimé, pécheur pénitent, yon fwa ke deklare jis, ou pa gen okenn apreyansyon. Pa gen moun k ap mennen w nan jijman ankò. Lè ap gen jijman du grand trône blanc, li pa pou ou. Ou p ap viv nan jijman, ou jije deja. J'ai été crucifié avec Christ. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Ou p ap nan jijman ankò. Pa gen jijman pou ou ankò. Lè tout mechan yo ap vin nan jijman, mekreyan yo ou pa ladan. Paske juste jij la deklare w jis pou inosan. Kite m fini mesaj mwen avèk yon anekdòt. Gen yon dam yo rele, n'est-ce pas vrai, Claudette, yo rele Claudette, Claudette Colvin. L ap viv Alabama. Lè li te gen 15 an, li te nan yon bis, epi yo monte, yo mande pou li leve, pou li bay yon Kokazyèn plas li. Li te gen 15 an, an 1955. Epi, li refize bay plas la. Li di ke m te peye lajan m pou plas la, m p ap leve kanpe pou m bay yon blan plas la. Polis antre nan bis la, yo arete l, yo mete l nan prizon, paske li te fè dezobeyisans sivil. Claudette al nan prizon paske li te refize sede plas li bay yon blan. Claudette Colvin. Men, Alabama, pa lontan de sela, se yon Afriken Ameriken ki vini jij. Lè misye, antanke jij, l ap repase dosye moun ki te pase yo, li rive sou dosye Claudette la, li pran dosye a, li li l, l ale, li eponje dosye a, li anile l. Li di Claudette pa t merite kondane paske li te refize bay yon lòt moun plas li. Kounye a, Claudette pa konnen sa. Yon jou konsa, misye leve, jij la, l ale lakay Claudette. Li granmoun, an 55 li gen 15 an. Epi li bay lanmen, li ke mwen wè ke yo te mete w nan prizon, yo mete yon dosye sou do w paske ou te refize bay plas ou, ebyen dosye yo te mete sou do w la, ou p ap mouri avèk li, mwen retire li pou ou. Kounye a ou pa gen dosye ankò, ou pa koupab ankò. Sa Bondye di, m rekonèt ke Adan te trennen nou nan labou. Li mete yon dosye sou do nou. Yon dosye de kilpabilite. Nou tout nou se koupab. Nou kondane pou lanfè etènèl. Men m voye Jezikri. Tout moun ki resevwa Jezikri, dosye w la chire. Ou pa gen dosye koupab ankò. Ou pa gen dosye koupab sou do w ankò. Bondye deklare jis. Lè y ap mache arete residivis, ou pa ladan. Lè moun pral nan jijman, ou pa ladan, paske le juste juge t'a déclaré juste. Ke Bondye beni nou.